Bay dyaloge w ap pale a, m pa nan bay dyaloge. Poukisa dyaloge sa menm? Nou pa ka nan kont, Nou pa ka nan kont? Ban m di w. Kounya la w wè sa? Gad jan w obeyi kounya. Gad jan w obeyi. Kounya la ou wè nou pa ka nan kont. Ebyen di m sa w ap di m nan. Di m sa w ap di m nan zanmi. Fwa manzè rele m, di m konsa, yo kidnape manzè, m pote Ya, e mwen menm, e mwen menm. Kounya m pote kòb la vini lakay, m pote kòb la vini lakay nan baz misye ou m jwenn men, konplo nou de a men. Kiyès moun ou panse ou t al jwenn? Nan baz misye la? Kot misye? Sa k pase mesye? Kote misye? Poko. Kot misye? Pese, pese zam nan sou manzè. Cheri, sa k pase menn? Sa k mete w la? W ap pale wi. Ou pa konnen? Fò w rele m menn, fò w rele m, li di m konsa yo kidnape w. Kounya la. Mesye, m pa konnen, m pa konn bagay sa yo menm. Ah non, bagay la pa konsa. Oh, fò w rele m, kounya m vini m jwenn ou nan baz fò w kote w chita, kòmsi misye kanpe sou ou menn. Lè fini misye pa t nan w li ye menn, konplo nou menn. Poukisa m te rele w? Lajan nou bezwen menn. Poukisa m te rele w? M te rele w vin fè konvèsasyon ak manzè? Pa gen pwoblèm. Epi pa gen cho non jwè. M tande misye t ap pale m di w se te di konbyen lajan nou? 500 mil zanmi. 500 mil. M ba nou pou m achte. Ameriken oubyen ayisyen? Hein? M achte l nan men nou. Ou okipe l. Èske ou pa bezwen? M bezwen, m bezwen, m bezwen. Bon. Yo baz, monchè, bagay m di konsa nan moman an la. Rezon, m te gen kòb nan men m, m gentan peye tout sòlda yo k ap travay ansanm avè m nan. Bon, ah bon? Nan moman la kounya la. Ah bon? Men 400 mil lakay la. M ap ba w li, men pandan sa, e pa lakay la m soti non, kòb la lakay la menm. E m ap pran randevou pou m retounen vin kote l la wi. Sa vle di la, ou fon depo lakay mwen. W ap fon depo lakay mwen avè manzè. M ap fè depo. On depo w ap fè? Demen si Dye vle a 8 è di maten. A 8 è di maten. M ap vin pote kòb la vini. Vini m wè w vin la, m pa sa kòb la w vini la. Yo, m te ka vin avè kòb la vre men m pa t lakay mwen menm. Ou pa kwè pandan w vini la m ka tiye manzè? Blag w ap fè la wi. Tiye manzè, tiye manzè. Ou ka tiye l ou pa ka soti deyò a wi. Èske w konnen m avè w nou pa ka nan pwoblèm wi? M kwè ke nou pa ka nan pwoblèm men se kounye a w konn sa. Men lòtrejou pandan m. Ah mesye, m kwè ke se ti manzè sa menm wi m t ap pale avè l la. Wa kouzin. Ya wa kouzin. Wa kouzin. Ebyen kounye a wa madanm. Sa w wè nan sa kounye a la? Pa janm gen madanm non, m gen mennaj. Ou gen mennaj? Ebyen kounye a mennaj. Ok, nou fin pale. Ok, talè. Kote, sa ten y ap bay pou, kòman, Zanmi m pa konnen. Gang vòlè a k ap mache nan lari. Zanmi m pa konnen kit se gang kit se vòlè m pa konnen. Se pou w te vin pote yon bagay ban mwen, ou di m ke demen si Dye vle a 8 è. Yon sèl bagay demen si Dye vle a 8 è m pa tann ou, m di w. Wè men, monchè, gon ti erè te pase antre mwen avè w men, men fanm nan, ou te bon pou mwen. Men, kounye a kisa w chwazi fè? Kisa m chwazi fè? M pa chwazi fè anyen. Ou mèt ban m manzè, m ap koupe l nan men w, m ap koupe l nan men w. Bon, m pa gen pwoblèm manzè ankò non baz. Tout san m deja tounen dlo wi. Yo, mwen avè w nou pa ka gen pwoblèm men, e kouzin mwen li ye men. Baz! Ou mèt pran manzè men, ban m sa men. Ok, èske ou pa t fin ban m kou deja? Rasta, rasta nou ye wi men. Rasta, rasta nou ye. Bon, ou pa ka di boul grenn non. Ebyen, on sèl baz. Ou mèt ale, demen si Dye vle. Yo, ou ka fè nou kado sa yo te fè nou met atè a? A 8 è. A 8 è. Nou konn pouki m p ap fè nou mechanste, m p ap pran zam nou, m p ap pran anyen nou. Zam yo pa pou ou, ou pa ka pran yo. M te ka pran yo monchè, m te ka pran yo. M pa bezwen yo. Ou konnen w ap pran yo jodi m ap rekipere yo demen. Ti tenten sa yo m pa kenbe yo nan men. W ap pran yo jodi demen m rekipere yo. M pa kenbe ti tenten sa yo nan men. Enben, pa gen pwoblèm non men. N ap ale men. Ou avè m? N ap ale monchè, nou pa gen pwoblèm. Babay zanmi. Sa ke m di w men fanm nan men nou pa vle men. Zanmi babay. San m tounen do pou li deja zanmi. Babay. Kèt mesye. Nèg yo vini la pou yo. Kounya la, Drazòn sove kòm li pa wè m. Ayayayayay piti. Sa gen la tchou? Bon travay. Bon travay. Mwen te kanpe dèyè m, mwen t ap gade m. Sa vle di, yo pa wè w non. Bon, sa gen la? Gen lòsyè wi. Gen lòsyè, lajan prèske fèt. Woy woy! Se non l ap vin ap fè radòt la. Woy! Sista, kontan, e sa m renmen. Yo, men. Wè sa w fè a, men, w ap fè sa trè chè tou, papa. Bon, w ap gen kòb nan men w tou, w ap fè radòt. M ap gen kòb nan men m tou. Ah, nèg ou, gade, konn sa k di m di sa, men. Misye di m konnen se yon bòs li ye. Bòs? Ah, men byen bon, nèg. Kòb la pou Kounye a, si Titi Love konnen bagay sa menm nan, nèg la tou kite mwen menm. M pa renmen misye. Tande non, zanmi. Gade. Zanmi. Yo, tande, tande, tande. Premye fwa lè misye te vin la, misye te vin avèk sèk. Mwen wè, li konplike. M t ap gade l. Tande, m negosye a misye. Misye di m kounye a e 400 mil y ap ka jwenn. Non, pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm a sa. Ou konprann? Sa e se yon lajan kri nou fè la wi. Ou konn m wi, sista m. Li ka di se mwen, li pa di se mwen ki la. Misye la pou kò. Ou wè fanm? Pa wè yon nèg. Ou fè fanm konfyans. Li pa ka pran mil pou ou. Egzakteman. Enben, sa w konnen w ap fè la, fè sista ale non. Mèt fè sista vire, bon. Ale! Non monchè, li kwè lakay li. Kòman? Misye pa konnen. Akonpanye. Akonpanye m pale avè l. Veye kote w. Akonpanye l. Lè w rive lakay li, ou gen manje lakay ou a vre? Ou gen tout bagay? M pa gen okenn kote m prale men. Ou gen tout bagay? M pa gen okenn kote m prale men. Ok, kounye a m prale la, mwen menm nan fè yo te kidnape m, kounye a la m prale lakay li, lè l wè m kounye a la m Ok, w ap rete lakay la la, w ap rete lakay la la, ata nou fin kite kòb la. An men poze w la. Yo, yo, m jete m. Kèl bèl travay wi. N ap tounen talè konsa. Kèl bèl travay. Gade yon lajan fè nou pran. Ras manman w. Ak lajan sa? An lè m pran nan men. Deja fè. Se ti lòt fin ba w sa misye pèdi nèg la wi. Se sa la banm sa kap vini ankò. Lè w di m sa l pa fè m byen non. Ah si l konnen se yon plan m pèdi li. A ranplase l. Nou kote sa ki kare la. Fò nou fè yon jan pou n rekipere manzè menm. Paske nou pa ka kite l konsa, sa w wè. Bon, gen yon lòt patnè ki rele Ti Sikre. Misye vle akonpanye nou. Misye vle rantre nan baz la, ou konprann? Men fò misye ka travay wi. Jan m wè la, l ap travay. Ou konprann, l ap travay. Yon gwo bout nèg ki gen bon sans travay. Mwen m pa ka fòse, men fò w vin avè m. Ya, m pral rele misye la. Ti Sikre! Ti Sikre wi! Misye te ka vini la. M pa konnen kote misye. E mwen wi bòs la. Ah, chita non. Ou mèt chita. E w pa di bonswa yo. E men moun sa ke m t ap prezante w. M gen nèg sa avè m. E m poko te di w sa. M gen manzè avè m k ap fè yon pakèt tan ki travay ansanm avè m. M te gen yon lòt nèg ki te misye te bòs mwen. Bon, antouka. Misye m vin rete konsa m pa wè misye ankò. Nan moman an la ti kòb misye te gen yo sa yo deja tout fini nan men l, kounye a plas bòs la e nan men m li ye. Ou konprann? Kounye a si misye vle vini l ap vin travay avè m, mwen p ap ka travay ak misye ankò. Ou konprann? Kounye a la e m gen ou menm ansanm avèk lady sa pou nou mete fanm sou nou, pou nou mete gason sou nou, pou nou ka al ansanm avè m al rekipere mennaj mwen ki nan men yon seri de nèg. Ou pat menm bezwen di l bòs la, ou gentan konnen m gen fanm nan. Èske ou ka fè travay la menm? Oh men, kisa w ap di konsa? Bon se travay m vle w ap di si m ka fè travay la. Gen anpil nan nou, kòmansman nou di nou ka travay, w ap vin fè kaka la non nèg. E èske ou kwè si ke m voye w fouye moun nan lari a ou pote kòb antre nan baz la, w ap ka fè l? Oh alèz bòs la! Ah ok. Ou pa bezwen fin pale ankò. M pral met nan men w pou jere tout sa w ka, tout sa w gen pou jere nan lari a. Se sa m ap chache wi. E m wè. Yow bòs la genlè w bay miche sa k pi fre a wi menn. Non sa pa anyen non. Pran sa, se sa nan men w. Wè la? Yo pa La ou gen bagay pral fè jèn jan non. Se ke pa mache e fouye tifi moun yo nan lari a pou fè kadejak sou yo. M pa konn manyen ti materyèl piti sa yo non wawa ou ban mwen m kenbe l. Sa twò piti men. Sa yon piti wi. Si m byen konprann la. Se kounya m gen bagay nan men m. Ah monchè, konnen. Ok. Pral ba w sèvis menn. E lari a ap nan men nou. Pou nou al chèche nan lari a pote ban m la. Paske mwen m rive nan yon lè m kòmanse granmoun m prèske pa ka nan koze travay ankò. Ou konprann? Bondye beni nou. Kiyès ki beni nou menn? Bondye beni nou. Nou te gentan konnen l beni nou wi sa k gen ankò. Ah m byen kontan. Kòman nou ye? Bon, nou la. Mwen bezwen wè nou toutalè ou gentan wè nou anfòm. Ok, Bondye voye m di nou ke li rezève yon plas pou nou. Bon, kote l? Nòmal, m pale avè l, li ta bezwen m tou. Jan m wè w la. Kòman misye maten an la menm? Bon, se pa maten an mwen menm mwen jwenn ansanm avè l. Sa vle di, akoz de pawòl li ekri nan Labib, fè m konnen ke li rezève yon plas pou nou. Pou nou? Pou nou twa sa yo la? Pou nou tout. Rezève plas pou nou. Ah, pou tout, pou nou, pou tout moun nèt. Tout moun ki fè volonte l. Sa vle di jan m wè w la ou fè volonte l? Wè, anpil, anpil. Sa vle di se avè l m ap mache. M ta vle ke pou nou menm nou ta fè menm wout avè m. Bon, nou fè menm wout avè w? Menm jan yo di avè l w ap mache pou kò w mò la. Èske m pa konn si se yon pastè ou si se yon predikatè sa w ye a? Ban m ti non w. Sa nou gen n ap pale a misye konsa? Bon, nou gen pwoblèm nou pou nou regle, nou gen règ pwoblèm pou nou jere, se sa n ap koute nan men misye. Sa k ap pase la? Oh oh. Ou ta sipoze kenbe misye frape l la wi. M kwè ke pwoblèm nou yo pou l rezoud, fò nou pase pa le Senyè. Nou ka rezoud. A Bondye di tout moun ki chaje, ou mèt pote tout pwoblèm yo ba li, l ap rezoud sa. M ta vle ke pou nou ta fè lapè avèk Kris. Sa vle di, pou nou ta ka chanje lavi. Nou fè lapè avè l la pou nou ka fè lapè avè l konsa. Egzakteman. Nou e a sa nou fè lapè. Ok. Bon, sa k nan men nou an, li pa itil nou anyen. Pa gen pwoblèm non. Sa w wè bon, si w mèt kòmanse manyen isi. Manyen? Wi, n ap nou pral manyen w. Nou pral fè lapè. Nou pral fè lapè avè w nan moman. Nou pa kwè Bondye ap ka kite nou fè m anyen. Jezi ap kite w jodi a. Ou pa gen anyen sou ou menm. Sa yo se materyèl yo ye. Ou te mèt te pran tout sa k sou mwen. Ah monchè. Men sa ki nan kè m nan nou p ap ka pran. Bèl telefòn konsa menm. Ale ti po bouda nèg la menm k ap di. Ti tenis la ka fè m byen wi, m ap kite l pou al legliz toujou menm. M pa kwè si w pral legliz ankò non. Sa w bòs la. Pa bliye ke m pot pawòl la ban nou. Aprè pou nou pa regrèt. Epi n ap frape misye byen frape pou misye respekte. Bondye mwen m di nou rezève yon plas pou nou. Desann nou, nou pral nan la, desann nou. Frape misye byen frape. Se pa yon kou ankò. Se pa yon kou ankò. Epi pa janm met pye w la ankò tande. Shit. Yon dezyèm fwa ou tounen ankò men. Yon dezyèm fwa ou ta tounen ankò, m ap fout tiye w. Fout tiye w tou m mete w anba tè a la. Yo menn, m santi m bouke nan baz lan wi baz. Pase jan bagay la ye la bòs la. E pa dat nou gon nèg nan men nou la menn. Chak jou moun ap ban nou yon pawòl yon pawòl menn. Sa vle di ke se yon garaj nou genyen la. Lè sa, sa w deside fè? Sa m deside fè, m pral eklate tèt li, sa m konn fè. Pase m rele, konbyen moun misye ban m nimewo telefòn a yo m rele? 3 moun. 3 moun. Kounya la, m pa wè youn menm. Kounya la m fè yon garaj. Antouka, bòs la, m pral chache misye la, zanmi pa m. M pral eklate tèt misye pase m p ap ka fè anyen pou li. Sa w di an, mwen arete. Oh, pa fè sa, monchè. Bon, m, wè! Yè swa m kouche m motive sa zanmi. Si w wè lè m leve la m pral kraze tèt misye. M pral di sa si w dakò w dakò, si w pa dakò tou m ap kraze tèt misye. Ou wè sa m di w lan wi. Paske m p ap ka fè sa yon moun ou konnen. Nou tou de nwa tou wi pou antèman. Sa paske m pa gen garaj lakay mwen. Avan la m te gen yon vye machin nan men m, fò m te rele mèt li vin pran l. M p ap barase kò m. Avan m tiye misye n ap pale. N ap pale. Wi. Bon, n ap fè yon jan la pou nou ka rive sou nèg yo la. Paske mennaj mwen fè twòp tan deyò, m pral rekipere nan sa. Epi pa echwe konsa. M ap fè yon jan la pou m te ka jwenn. M te ka rele nèg yo, m te ka konnen kòman y ap fè pou yo vin chèche kòb la nan men m. Òdinè. Men alèz. Se nou menm m ap tann. Sèke, m kwè nan nou, nou prè pou n fè travay la? Nenpòt travay la. Nenpòt erè a nou pa prè. Kòman nou pa prè la? Nenpòt erè a nou pa prè. Men se ou k voye nou wi. Epi m voye nou pou n al konkli yon misyon. An kounya ou voye pou y al fann tèt nou mal alèz. sa w la jodi a? M pa konnen non, bòs la. Ou poko janm konnen? E pa janm wè w gen menm la. Sa k pase? Wòte wè. Demare misye, ann frape. Mwen libere m. Libere. Pale non. Mwen ap bwake. Bon, bon, demare, w ap kouri. Mwen ap bwake si. Sa n ap fè? N ap voye misye ale osinon sa n ap fè? Frape misye ankò. Sa vle di la, kounye a la, m pral voye w ale. Tande? Lakay mwen? Frape misye. Ya, m pral voye w ale. Fò m. Tann mwen, bòs la. An palan de sa, kot moun yo t ap koute ban m nimewo a yo? La se ke w ban m manti. E ou pa ban m manti. May frape w ak plat men m m ap frape w. Kisa? Ya wi. Sa vle di la w ban m manti. Bon, bòs la, bon. Ban m manti. Ale. Ban m manti. Oh, Bondye! Ban m manti. Ya, manti ou ban m. Chita dwat, chita dwat. W ap kraze chèz la, w ap kraze. Chita dwat, chita dwat. Fè misye chita dwat. Oh, Bondye! Fè misye chita dwat. Li bay 99 wi, bòs la. Ou pran? N ap presyon. W ap vini ou pase la, ou bay manti monchè, ou bay manti. Yon jèn timoun tankou w, gad. Yon jèn timoun tankou w. Se pa menm lè sa Bondye te ba w pou mouri. Nan bay manti gad ou pral mouri. Di dènye priyè w la. Ou oblije m pa ka fè anyen pou ou. Di dènye priyè w la paske nou pral tiye w. Zanmi, di dènye priyè w. Di dènye priyè w. Ou nan dòmi? Hein? Ou nan dòmi? Oh. San pitye. Bòs la. Bay misye yon kalòt ankò pou m gade. Genlè li two ti. M ap di, m ap di. Se nou k ap pase la. Lage, lage, lage sou misye non. Kè m fè m mal pou ti boy la. Kè m fè m mal pou li. Ti dènye priyè w fè. M ap oblije klate tèt ou. Pa ti dènye, tout sa nou konnen genyen n ap di. La m ap fè, m ap fè. Yo di dènye priyè w baz. Dènye priyè w. Chet, ou tande sa yo di w la, baz? Pa fè repetisyon. Chet, sa e twòp manti w ban mwen wi, baz, ki fè sa. Twòp manti w ban mwen. Twòp manti. Chet, fè sa rapid, man. Fè sa rapid. Yeah. Chet, man. Bòs la. Sa ankò? Chet, sa k pase la? Hein? Sa k pase, bòs la? Chet, sa k pase? Hein, kisa k pase? La, misye ka fè ya non. Oh! Pèdi 150 000 dola sa. Shit! Yo, 150 000 pa yon jwèt non, baz. Ou konn sa m ap fè, men? Ou k fè m pran nan kou a, baz. M pral kay yon ganga. Ou k fè m pran nan kou a. Èske depi lè w toujou m pa t pou m tiye misye? Li te ka toujou fè sa. Li te ka toujou fè sa? E poukisa ou oblije moute sou mwen konsa? Ah, monchè, bòs la. Avè kou k te rive w lan, lè dam nan te disparèt sou ou an, li rive m tou. Egzanp. Dam nan te disparèt sou mwen. Ban m di w yon pawòl. Pou travay m travay la menm. E swa kòb la m genyen baz. Non, gon lòt kòb. Epi w wè sa rive m la? Gon lòt kòb. Ki kòb li ankò? Kòb bòfrè m nan. Kòb bòfrè w la? Yeah. Fwa sa m ap tiye sò w la wi baz. Eh! M ap tiye l. Wè? W ap tou tiye m tou zanmi. M ap tiye sò w la vre wi baz. Yo, sa, veye w, veye w piti. Tann mwen, ban m di w yon pawòl. Wè depi yon bagay konsa rive m ap tiye sò w la. Paske ide sa p ap nan tèt mwen ankò, m ap kenbe moun ankò baz. Ide sa p ap nan tèt mwen ankò, m ap kenbe moun ankò, m ap tiye l baz, ok? Nou pa bezwen pè baz. Kòb bòfrè m nan n ap rekipere. La, nou pa gen pwoblèm. Ok, ale. Pran sa. M pral tcheke kòb la nan men misye. Yo, m te si, baz. Sa ki fè m mal la menm, m chita ap veye misye menn, gang ap bat mwen, m sèl fimen menn, epi wè sa rive m la konnya baz. M te di w. Yo m travay an ven. M te di w al kay gangan ou pa t vle ale. Ki bagay gangan sa e zam mwen menn, m eklate tèt moun fini baz, sa gen la. M gen m al kay gangan. Nou gen bagay sa nan men nou, poukisa m ban nou yo? Ebyen bòs la, menm si yo nan men nou, men gen moun ki gen plis pase nou bòs la. Gen moun ki gen plis pase nou? Kisa pou yon moun gen pase 100 kòb? Ah bòs la, w a gen anpil Kisa ki pi gwo bagay ou ka fè nenpòt sa ou vle avè l nan lari a? Men si yo brake sou nou avan bòs la, voye nou mouri. Nou de, e pa yon sèl nou ye. Antouka m pa gen yon pakèt bagay m ap di nou, mete nou yon fason pou nou ka jere misyon an. Ay sa men, m poko kòde konn kòman bagay la ye, pou m eksplike w. E, yon fwa men, mennaj mwen an t al prezante m frè l. Monchè, misye fouye m menn. Li pran tout sa k sou mwen. M te jwenn li ansanm avèk yon ti patnè, ti nèg ki gen, m fèk gen ti de cheve nan tèt li menm. E, nèg yo fouye m menn, yo pran tout sa k sou mwen yon jou. Monchè, avan la pandan m nan travay menn, telefòn mwen sone, lè m resevwa apèl la, m tande misye rele m, li di m ke ò yo, kòman li te ranmase mo fransè lè jodi a, ò yo kill mennaj mwen. Monchè, sa tèlman ban m pwoblèm menn. Se mande m 500 000 dola ameriken menn pou y al chèche fanm nan pou mwen. Aprè, lè m di l m p ap ka bay tout kòb sa, monchè, m te kòmanse ap tire ansanm avèk misye, m te di kòm ou se frè fi a, e fò w fè yon jan pou w ka ede m pou m al rekipere manzè. Misye di m konsa, e mwen pou ki mete tout kòb la menm. Kounye a m dakò menm. Lè m al pale ansanm avèk yo, lè m al pale ansanm avèk yo, e misye ban m randevou kote pou m ka jwenn li, pou m ka pote kòb la ale. Lè m ale menm, zanmi misye a m wè ansanm avèk manzè la wi menn. Zanmi misye a, de nèg yo ki te fouye m nan wi. Se yon konplo. Se misye m jwenn avèk manzè, brake zam sou li, kagoule manzè byen kagoule kòmsi on jan men m deja wè jan nèg sa yo fè bagay la, se yon konplo li ye, yon kòb nèg yo bezwen fè sou mwen, men a nenpòt jan sa te ka ye m ap bon sou yo, m ap fann tèt misye ak katouch. Èske ou gen dizon pou bay misye kòb la? Bon, monchè, kòb la la, m ap rele misye vin chèche kòb la. A nenpòt kou misye vini n ap tou kenbe l. N ap tou kenbe misye nou flanke l yon fwa. Apre sa, kote m deja konnen kote manzè ye, m ap al chèche manzè. Apre sa, sa m jere ap m jere. Pa gen pwoblèm. N ap jere tout dosye nèt. Ya men. Nou pa soti la. Pou sa te ka ye a, pou nou ka jere dosye yo, pou nou mete yo nan plas. E jodi a, dènye jou men, fò m rekipere manzè. Bon, pa gen pwoblèm. Pral travay pou nou konn sa kisa n ap fè. Ya, enben, sa n ap fè? Men n ap deplase. Ale. Oh, konsa w pati menm menm? Non, mwen fò jitou menm. Pa konn se pa te yon vini. Ki bò menm? Nan pwen la mwen ye. Bay si yo di menm. Wi men, men yo la wi menn. Men yo la, men yo la, men yo kanpe la, wè, men yo a zam sou yo. Oh, ok, patizan. Pa gen m bò non menm, men menm. Sa m ap pran wi. Se tou. Ale mesye. Pase la bòs la. Yo, kèt! Misye di m konsa men lè l fè aksidan, li pap ka vin chache kòb la ankò non. Kòman sa? Ah, misye gen lè ap konstwi bòs la. Mwen m pa nan bagay konsa, m bezwen lajan, m dat m ap travay lajan poko ka rantre nan Se misye n ap tann nan wi epi. Kèt mesye. Bòs la wè, si son may w ap fè, di son may w ap fè paske m bezwen lajan. Fò w pale klè wi. Avèk moun li vin avèk konbyen moun li ye. Bon m rele misye m di m pap ka vini non. Oh non mesye shit. Wi freo. Alo. Alo. Mwen pa konn depi. Alo? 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 Kòman w ye freo? Monchè nèg la menm, e pa m ap tann ou m pa janm wè w menm. Monchè m pap ka vin non kòm m fon aksidan menn. Ou pran kòb la pou al libere manzè pou mwen menn. M fon aksidan atis. di avè w, ou mouri menn. Oh, moun mouri konn pale menn, ki kaka misye ap di la menn? Kote w te mouri menn? Yo, m fè aksidan, m mèt kite kòb la menn, fon mwayen, wa degaje w pou fè sa w vle, ou mèt ba pòv li, m pap kapab. Lè m kite kòb la, e kòman m ap fè jwenn manzè menn? Sa m konnen menn? Enben pa gen pwoblèm, m ap wè chèche konnen kòman m te ka fè jwenn manzè m, paske m pa ka kite l nan men, mwen nan men gang menn. Ki kote misye ap pale m la menn? Yo, m te vin avèk yon ti valiz menn pou kòb lan, pou nou te pwoteje kòb lan bòdè, ya m pa ka vini, m fè aksidan. E sa pou m fè la kounya? Yo, m pa konnen menn, yo, m santi m gon doulè lopital. Enben, nou pran, nou pran, nou pran, nou pran manzè, nou pran. M pa konnen bòdè. Pa gen pwoblèm, degaje nou avè l. Babay atis, babay. Nenpòt pwoblèm, nenpòt erè nou ka pran, pa bezwen konnen. Sa ke mennaj mwen nan men nou. Nou se nan gyèt marenn ou menm. Bay. Bon fè la. Sa k pase bòs la? Misye di m fè aksidan men, yo kite kòb la mèt, se pa kòb la bay pòv menn. Oh, w ap pa ta pwoblèm pou sa, nou bon sou misye. E kòman m ap fè rekipere fanm nan, men fanm nan, e fanm nan. N ap jwenn li. N ap jwenn fanm nan. Sa w di la? E lè w pa kwè nan tèt bòs la? Rive nou rive sou li. Nou pa telefòn, mete l twa ka. Alèz. Mete l twa ka. Epi ann lage men pa bliye lajan ankò, se pa Ki lajan w voye m la di men? Bon bòs la kòb rete nan men w pa konn sa w ba li. Bon lajan se pa yo papa. Ah monchè bòs la. 50 50 nou pa ba lajan. Ay radòt pale la yo papa. Se la sa m ta di ti di lòt la menm santi tèt mwen cho la santi tèt mwen cho m gen pwoblèm. Bon, si misye konnen ke yo pa t kidnape m tout bon vre konsa, tou kite m wi. Li tou kite m, bon m deja wè m pèdi nèg sa. M pèdi l vre wi. Tèt mwen cho. Tout sa, tout sa se te mouche a ki koz sa. Si l pa t vin mande m lajan la pou m te fè aksyon sa, tout sa pa t ap rive. Antouka, m ap tann pou m wè sa k ap vini pou mwen an. Nenpòt sa k vini an, m ap aksepte l wi. M pa ka tiye tèt mwen pou sa non. Deja fèt li fèt non. Sèlman m ap tann. An pa twò konn ki silans. Alo. Alo cheri, kòman w ye? Alo. Wi, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, m konnen m pa ka anfòm, bon, mwen nan mwen pran m pa wè w, m pa enfòme. E kote w pase telefòn nan men, kote telefòn sa? Oh. M achte yon lòt telefòn epi mwen. W achte yon lòt telefòn, kote w poko. Ki kote w ye la? Chita, m chita sou plas la la wi. Sou plas? Wi. Ah. Sa vle di yo gentan rive, yo gentan rive w la? Wi, mèt delivre m wi. Ah bon. Mwen te vin machann. M te rele fò la ou te vin pran kòb la. Wi. M te bay kòb la wi. Kòm, frè m kiyès ou te rele? Fò w la, li te vin chache kòb la nan men. Kòman frè m nan ou te rele? Wi, paske sa vle rele te pou polis. Ou serye? Wi. Se li k te rele m, li di m yo kidnape w, m te ka pote kòb la ale. M sezi. Li menm ou di k te rele w, sa vle di ou sot pote kòb la ba li? Wi, m te rele, li te vin chache kòb la nan men m, kounye a m ba l kòb la, e li di l al libere w. Ah, antouka, ebyen mwen menm m deyò, yo gentan libere m wi. Se vre? Yo te fè m pa mouri. A wi, sa kòman ye menm? M pa wè m la, m poze m. Sèlman m ou konnen, m pa manje, kè m sere, tout sa. Ah ok. Men, Si m fè sa pou mwen, m ap vin pou vit. Ah, ebyen ok, m tou sou transfè la, m ap tann ou. M ta pral deplase, kòm ou di m ap vini, m ap tann ou. Alo! Talè konsa m ap vini sou. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Ki kòb sa m ap remèt ou? W ap remèt mwen kòb la, wi. Ah, sa vle di yo kidnape m. Wè, si w pa remèt mwen kòb la, m ap fann tèt ou la. Si w chwazi libere m, m gen kòb pou m remèt, m gen amann pou m peye pou sa. Libere w libere? Pa libere. Epi w kòmanse pale twò rèd la, mwen. M pa janm, m pa janm, m pa, m pa. Talè. Oh, pito fè sa aprè, m pa konprann. Talè cheri, m pa konprann. Ou pa konprann? Non, m pa konprann. Ou pa konprann? Wi, m pran fòm. Ou pral konprann. Paske ou di m kilè m brake, mwen. W ap konprann talè la. Mwen m pa pran presyon. Mwen mèt ap bat bouda mwen. M pa pran presyon. Lè di m pa pran presyon. W ap bat mwen? M pa pran presyon. Non, w ap pran presyon. Sa vle di, ou menm sa, ki t ap ban m pawòl, ou renmen m, ou renmen m nan, kounye a w ale w al jwenn frè w, dekwa pou nou ka fè kòb sou mwen menm. An, mwen kale m al jwenn frè m. E pa ou ka jwenn li? Sa k di m al jwenn frè m? E pa ou ka jwenn li? Sa k di m al jwenn frè m? Ah! Si w pa vle nou fann tèt ou la desann. Mabite ak ti sa yo deja presyon n ap ban mwen. Frape le dyab mwen, chak moun frape li. Oh cheri, kòman sa? Kòman, kòman frape? Kòman frape? Ah! M pral dezabitye avè w. M pral dezabitye. M pral dezabitye avè w. Sa nan kay la? Epi. Pran, pran, pran kòb, pran kòb mwen nan men m, e kounye a ou tounen, ou tounen pou w ap moute sou mwen la pa menm. M pa moute sou ou, m wè w vini avè kòlonn pou w ap krache sou mwen. Ebyen, m aprann ke, m aprann ke, m aprann ke se frè w la te kenbe w. W aprann, men m pa t nan men l, men m pa t nan men l. Sa k di w ke lè di m pa t pale avè w. L ap met kite sou m la. Lè di m pa t pale avè w. Sa bòs la ye? Hey, fèmen dan w. L ap met kite fouye m nan ansanm avèk frè w la, se li m te jwenn avè w la lè m t al lòt bò a. Ou pa te wè? M pa konnen, je m te bouche, m pa konnen, je m te bouche. Eh, m pa gen anpil pawòl m ap vin pale ansanm avè w la. Nou frape lè ti a youn pa youn la. E bay gwo kou mwen menm. Wè m p ap tiye w la, m p ap tiye w la pou yon sèl rezon fè m p ap tiye w. W ap pase sou moun ou. Wi. Ebyen. Sa gen de bala pou nou di. Sa sa te la. Sa te di. Sa ba te di. Sa te di. Bala pou nou di sa te. Sa te. Sa te. Sa nou bay tout san sa li ye, sa k ba tout sa. Sa gen kote ye. Sa gen. Sa fè nou pase la. Ou raple m ke m t ap di. Ay! Ou raple m ke m te di m gen mennaj, e pa vre? Wi. Sa wi. Yon bagay ki pase. Mennaj sa k bat ou? E pa menm misye ki manyen m nan. Sa vle di m pa t konnen, m pa t janm konnen si misye te nan gwoup dòt bagay sa yo. M wè yo vini. Kon m te gen randevou ansanm avè l la, kounya la lè l vini, lè l vini kote m. Epi vini l vini, nou kòmanse pale, n ap diskite sa k pase a, epi se rete m rete. Misye pa menm manyen m menm, li gen de mesye dam ki te ansanm avè l, e pa de kou yo frape m. Men mennaj la nan big gang. Hein. E li misye yon vòlè li ye. M wè l vini ansanm avèk mesye dam yo pa de bat. Woy, l ap mouri. Ebyen mennen l nan kay chè, ale. Ale, mennen l ale. Ale, mennen l ale. Ay. Ale, chè, ale. Ay. Ale, bebe, ale. Shit mesye. Gade yon koze mesye, mwen gen kòb la menm jodi a pa bon pou mwen menm. Patnè a sove, li disparèt sou nou pa wè. Si m kontan m pa vin pou kòb. Men m vini pou kòm, m vin dèyè kòb, m wè 3 toufe. Gen yon lòt ti patnè mwen ki t ap pale avè m, vin kote m, li di m jete m. Sè m nan menm, li te nan lari, m nan lari tou. Fò m kwaze avèk manzè jodi a kanmenm. Fò m pale l kijan nèg li an se yon gang li ye. Yeah! Fanm kay ougan vre. Bagay yo pap ka konn pase konsa monchè. Moun ap disparèt nan menm, mwen menm wi. Ok. Hey sista! Oh, ou vin pi bèl wi manman.